Bonjou lasosyete. Non pa m se Madsen Jules-Mist. Mwen se yon change maker. M konnen w ap poze tèt ou kesyon pou konnen kisa change maker ye? Ebyen se de sa menm m vin pale w jounen jodi a. Jodi a, m vin pale w kijan yon jenn ayisyen kapab devni yon change maker nan kominote l. Ebyen, ann gade kisa change maker ye dabò. Pa definisyon, change maker se yon ekspresyon angle ki defini kalite yon moun ki pote chanjman pozitif nan kominote l. Men èske w te konnen ou menm tou ou kapab devni yon change maker menm jan avè m? Wi, ou gen pouvwa e tout jenn ayisyen gen pouvwa pou devni yon change maker nan kominote yo. Yo gen pouvwa pou yo pote chanjman pozitif nan kominote yo. Ebyen, ann al gade ansanm avè m 4 etap kote ke m pral montre w etap pa etap kòman w kapab devni yon change maker. Premye etap, eseye idantifye yon pwoblèm ki genyen nan kominote w la, yon pwoblèm kote tout moun ap fè fas avè l, epi itilize pwoblèm sa konvèti l an yon opòtinite. Ban m ba w yon egzanp. Si w ap viv nan yon kominote kote ke ou reyalize ke lamèri pa fè travay li, gen anpil fatra, pa gen moun ki pou jere fatra. Donk, sosyete a vin nan yon sitiyasyon difisil kote ke anviwònman sal. Ebyen, men sa w ka fè. Ou kapab rejwenn lòt jèn parèy ou ki gen ide pozitif menm jan avè w, epi ou pale avèk yo, ou di, An nou monte yon konpani ki pral fè resiklaj fatra. Epi nou mete ansanm, nou chèche finansman, nou lanse pwojè sa. Ebyen, lè nou fin lanse konpani sa, konpani sa pral fè 2 enpak nan lavi tout moun. Premyèman, li pral pèmèt ke nou gen yon anviwònman ki pwòp, paske pap gen fatra atè ankò. Dezyèmman, li pral pèmèt ke nou fè lajan pou mete nan pòch nou, pou pran swen tèt nou avèk swen fanmi nou. Dechè òganik yo tou, ou kapab pran yo, ou transfòme yo an konpòs oubyen angrè pou moun k ap travay latè kapab jwenn pou yo kapab plante. Dezyèm etap, ou kapab itilize talan w oubyen pasyon w, yon bagay ke w renmen, ou konvèti l an yon opòtinite pou kapab fè enpak nan kominote w. Kòman w ka fè sa? Men yon lòt egzanp ankò. Pa egzanp, si w se yon jèn ki renmen teknoloji, poukisa w pa aprann pwogramasyon? Wi, ou ka aprann pwogramasyon, epi ou devlope yon aplikasyon k ap pèmèt ou pote yon solisyon a yon pwoblèm ke moun nan kominote kote w ap viv la t ap konfwonte. La, ou fè yon lòt enpak ankò. Ou se yon change maker. Twazyèm etap, men kisa ou ka fè kounye a? Ou kapab bati yon plan ki konkrè. Bati yon plan ki konkrè, fikse yon objektif ki klè. Kòman w kapab fè sa? Ou kapab lanse yon ti pwojè oubyen ou kapab rantre nan yon òganizasyon ki egziste deja, kote ke ou kapab mete ansanm avèk yo pou kapab lanse yon pwojè kominotè pou kapab fè enpak nan kominote w. Men pa bliye, ou ka kòmanse piti, ou pa oblije gen tout resous yo. Ou ka kòmanse piti. Katriyèm etap pou fini, mete w avèk lòt moun. Mete w avèk lòt moun, e paske kominote avèk ekip se 2 pilye ki ekstrèmeman enpòtan nan sa ki gen a wè avèk devlopman kominotè. Paske ou p ap janm ka fè devlopman pou kont ou. W ap toujou bezwen lòt moun pou mete avè w pou pote chanjman nan kominote w. Donk sa se 4 etap nou wè kòman yon jèn kapab devni yon change maker nan kominote l. Donk, jan n te di nan kòmansman videyo a, nou te wè 4 etap kote ke yon jèn ayisyen kapab devni yon change maker nan kominote l jounen jodi a la. Kounye a, ou reyalize, jan m te di w la, ou gen pouvwa vre pou devni yon change maker menm jan avè m. Ebyen, kisa w ap tann kounye a pou devni yon change maker? Kòmanse jodi a.